Yon gwo bonjou oubyen bonswa pou ou zanmi pa m. Sa pral depan de a lè w ap swiv videyo sa. Jodi a nan videyo sa, mwen vin montre w kijan ke ou kapab mete WhatsApp ou an mòd sombre. Donk, mòd sombre lan gen anpil enpòtans, sitou ke lè w ap chat sou WhatsApp, paske le pli souvan ke se sou WhatsApp nou pase plis tan. E mòd sombre lan, ki enpòtans li? Donk, pafwa w konn ap tèks epi ou tèlman fikse telefòn nan epi zye w vin fè w mal. Donk, ou oblije pral desann ekleraj la. E m panse ke mòd sonb lan gen anpil enpòtans nan sans sa. Lòt enpòtans li gen ankò, li konsève chaj ou sou telefòn ou. Donk, li konsève batri a egzakteman. Donk, e rapidman nou pral montre w kijan ke ou kapab mete WhatsApp ou an mòd sonb. Donk, n ale sou WhatsApp. La, m gentan sou WhatsApp. Epi, mwen ale anlè adwat nan 3 ti pwen yo. Aprè, mwen desann nan paramèt. Ok, imedyatman li ouvri paj sa pou mwen. Epi m ale egzakteman nan diskisyon. Ok. Aprè mwen moute anlè nan tèm. M klike sou tèm. La, telefòn mwen te an mòd klè. Donk, si w ap gade byen la, w ap wè e klè ki aktive. N ap aktive sonb lan. Nou aktive l. Epi, nou fè ok. Imedyatman w fè ok, n ap wè koulè a chanje nòmalman. Donk, se mòd sonb lan ki monte la egzakteman. Nou prale nan WhatsApp pou n wè. Vwala, men WhatsApp mwen. N ap wè kijan l chanje nòmalman, koulè a chanje nòmalman. Bèl bagay. Ebyen, m ap di w mèsi zanmi m, ou menm ki te renmen videyo sa. Pa neglije bay videyo sa yon like epi pataje l. Epi pa bliye abòne a chèn nan. Se akoz de nou pou chèn nan grandi. San nou, chèn nan pa ka grandi. Abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an sou tout, konsa ke ou p ap pèdi tout bèl videyo k ap vini yo. Donk, mèsi, n ap wè pou yon lòt videyo.